Bonjou, bonswa tout moun ki toujou ap koute nou sou rezo a, kote jodi a la mezanmi, n ap konfime kijan Babekyou ap kraze an Ayiti, kote Babekyou ap di se lapolis yo k toujou ap ba l katouch pou l ap fè tout sa l ap fè an Ayiti yo mezanmi. Se la pou nou wè se gran nèg sa yo k ap kraze peyi a. Si e pa t gran nèg sa yo te konn ap kraze peyi a, menm lapolis sa yo, n ap gade kisa lapolis sa yo ap fè. Tankou egzanp, lapolis la tout vire tounen ou tande bandi ap fè gòl sou yo. Kijan pou bandi sa yo, chak moman pou tande Babekyou ap pale sou rezo a mezanmi. M ap gade Babekyou k ap ranse mesye sou rezo a. Si Ayiti te gen gran nèg vre, an Ayiti te gen gran nèg, si e pa t pakèt vòlò k te Ayiti, lè konsa Babekyou t ap gentan mare. Se paske se menm gran nèg sa yo k gen Babekyou ap kraze peyi a nan eta sa ki fè nou wè Babekyou la toujou a. Se menm jan nou wè gran nèg sa yo, se menm vòlò yo, menm vòlò sa yo ye, se yo menm ki mete tout ti malere an Ayiti ap pase mizè. N ap gade ti malere yo ap viv an Ayiti mezanmi. Gran nèg sa yo peye voum lajan koupe fil kouran sa yo pou y ap vann ti pano solèy. Yo gen moun yo nan fè nwa. Plis n ap gade gran nèg yo ankò mezanmi ap bay bandi sa yo grenn bal pou ap fè dezòd nan peyi a. Kote nou panse nèg pye atè sa yo, nèg tou sal sa yo ta pral jwenn grenn bal pou y ap fè dezòd an Ayiti nan eta sa mezanmi. Ti bout chòt ki sou nèg sa yo. Nèg sa yo lè yo soti pran lari se gran nèg yo k bay nèg sa yo voum lajan al fè tout sa nou wè k ap fèt an Ayiti yo. Jodi a la gen anpil moun k ap di Guy Philippe pral fè yon chanjman an Ayiti mezanmi. Guy Philippe.